Chak jou nou leve, foto w pran woulib sou glas fele larivyè jele. Poutan, Latibonit degoute tak, Lagrandans akoukoukouman nan kalbas. Chak fwa senmafò fè nou siyon, lespri m vwayaje mòn lopital jeneral, lasous Tijo, toupatou kote lavi ak lanmò ap twoke kòn. E akademisyen Michel-Ange Hyppolite, alyas Koukouwouj, se avèk yon ekstrè nan Zile nou, yon liv ou pibliye sa fè plizyè deseni, nou chwazi e demare lapawoli sa nou tanmen nan kad selebrasyon oubyen mwa selebrasyon lang manman Akademi Kreyòl Ayisyen lanse sou tèm Kreyòl, lang manman nou, baz idantite ak konesans. Kòman ou ye, akademisyen? Kaptenn Koukouwouj la, Kaptenn Koukouwouj ap boule. E tankou m toujou di tout moun sè dènye tan, e se pa mwen ki mèt tèt mwen, se kò m ki mèt mwen. Alò, depi kò m ban mwen fòs ak vigè, mwen byen. Alò, kòm kò m ban m sans pou mwen kapab kanpe la, mwen dyanm, mwen la avè w. Ok, monchè, m byen kontan tande yon repons konsa. Repons lan e plen limyè, li plen enèji, wè. Epi, pou nou rapid vit antre nan lapawoli a, nou konnen Michel-Ange Hyppolite, Kaptenn Koukouwouj, e se powèt, eseyis, akademisyen kreyòl ayisyen, manm Sosyete Koukouy epi pwofesè syans alaretrèt. E kisa ou ta kapab ajoute nan chapo nou sot site la yo? Bon, mwen kapab di mwen se manm Samedi Literaire tou, e mwen kapab di mwen se youn nan moun ki trè aktif nan katye bò isit la, kòm moun ki, lè m di bò isit la, nan Kanada. Nan Kanada, Ottawa. Wi, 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 kòm òganizatè kominotè. Alò, sa, m ta ka ajoute sa kòm ti plis. Epi tou, n ap raple kaptenn, ti bat bouch sa ap fèt e avèk nan lespri nou kòm piblik sib, elèv lekòl avèk etidyan. Wè, e se pou sa nou konnen ou menm kòm grandèt ki genyen plizyè deseni eksperyans nan kesyon literati, nan kesyon kritik literè, nan kesyon travay oubyen batay pou defann, pou fè pwomosyon lang kreyòl, gen anpil bagay pou aprann jenerasyon jèn gason ak jèn fi ki pral tande w, ki pral gen chans gade antretyen sa a. Jan nou te di l talè a, ou se manm Sosyete Koukouy, ki se pi ansyen òganizasyon literè ak kiltirèl ayisyen k ap feraye depi 1965. Èske w kapab pataje avèk nou, Kaptenn, eksperyans ou anndan Sosyete Koukouy, nou konnen ki sot selebre an 2025 lan 60 an depi l ap feraye? Mwen kapab di w, lè yon moun di m Sosyete Koukouy, ebyen, se tankou yo di mwen, mwen fenk fèt. Se tankou yo di mwen, mwen vin fèt nan yon lòt fason. Pale w de Sosyete Koukouy e eksperyans mwen anndan Sosyete Koukouy, se pale w an menm tan de kreyasyon m, matirite m sou plan literè anndan yon òganizasyon ki ban mwen fòm, yon òganizasyon ki ede m devlope e ki pèmèt mwen devlope pou m rive moun mwen ye jounen jodi a. Sosyete Koukouy, tankou w di l, se premye òganizasyon literè. E lè nou di sa an kreyòl, e lè nou di sa, nou pa di sa pou bèl twal. Paske se premye òganizasyon ki rive konekte nou menm ki nan tan modèn nan avèk Ayisyen yo, dimwens moun nan epòk kolonyal yo, apati sa yo te pote ki pi natirèl nan milye a, sa vle di kreyasyon lang kreyòl la. Sosyete Koukouy pèmèt nou konekte, paske nan Sosyete Koukouy, sa nou ap fè reyèlman, nou ap pran zèv oral yo, fòm oralti a, epi nou ap transpòte l nan lekriti. Alò, nan fason sa a, Sosyete Koukouy se prensipal òganizasyon ki kanpe sou teren an e ki bay tèt li tit potomitan kilti lakay, e se pa pou granmesi li bay tèt li kalite tit sa a. Lè pou Sosyete Koukouy konekte oralti avèk lekriti, ebyen, nou sèvi prensipalman avèk fason moun nan tan peryòd kolonyal yo konn ap pwodui, sou fason yo ekri chante, sou fason yo ekri kont, pou nou menm, pou nou adapte l nan travay ekri pa nou. E se sa w kapab jwenn nan yon zèv kou rechèch ki sòti anba plim akademisyen de regrete memwa, Doktè Ernst Mirville. Se sa. Nan Sosyete Koukouy, non sèlman nou konekte avèk sa k te konn fèt, men an menm tan, nou eseye pwodui, nou eseye kreye yon fòm pwezi, pa sèlman yon fòm pwezi non, divès fòm pwezi, yon fason pou nou kapab fè literati kreyòl la avanse. Fòm pwezi sa yo, nou kapab di, se an premye yon fòm pwezi ki te rele wongòl. Wongòl la, e se yon nèg ki te rele Robert Produit ki te vini avèk li an premye. Dayè, yo te rele misye Ti Wongòl. Men moun, premye moun ki ilistre, ki pwodui divès kalite tèks nou ki rele wongòl, se Doktè Ernst Mirville. Apre wongòl, toujou nan enterè oubyen avèk nesesite pou nou pwodui yon nouvo fòm pwezi, nou vin genyen yon fòm pwezi ki rele zwing. Zwing nan, se yon modifikasyon wongòl la, men se yon wongòl ki pike, ki rapid, epi kredi a al jwenn Dorcély Dédé. Nou kontinye toujou avèk ane yo, toujou avèk lide pou nou envante, pou nou kapab mete nouvote nan fòm pwezi kreyòl yo, nou parèt avèk Pwezigram. Pwezigram, li menm, se anba. Se sa, se Jan Mapou. M kwè ane 1983, si memwa m bon. E apre Pwezigram, nou vin antre nan sa nou ta kab rele pwezi anwoule avèk Manno Ejèn. Men pwezi anwoule a li menm tou, se yon varyasyon wongòl la, men sof ke li genyen de liy presi, li gen de bagay egzak ladan l, men se yon ankò wongòl ki ap woule, men sou fòm modèn. E an dènye, dènye pitit fòm pwezi nou genyen anndan Sosyete Koukouy, se pwezi gòl avèk kanmarad nou, zanmi nou, kouzen nou, Gary S. Daniel. Alò, lè w pale m de, lè w mande mwen ki eksperyans mwen anndan Sosyete Koukouy, se tout eleman sa yo ki antre anndan m. E pi plis toujou, anndan Sosyete Koukouy, nou rive pwodui premye revi literè, sa se enpòtan, ki jeneralman pwodui rechèch, wè, e kote, e refleksyon, pwopozisyon tou, e sou kòman e literati ayisyen an kapab e kontinye pete plafon. E, Absoliman. Vwala. E akademisyen Kaptenn, yon moun k ap tande w la, e gentan wè, e san twòp pale anpil, ou s on gwo kònòsò, ou s on gran konesè nan kesyon e literati kreyòl, nan kesyon e lang kreyòl. Mizapa ou pibliye e Istwa pwezi kreyòl nan lane 2000 nan Educa Vision, ki s on veritab travay e kote ou fè on bèl rale sou evolisyon e oralitè ou evolisyon literè lang kreyòl la nan istwa pwezi e kreyòl Ayiti. Ou genyen nan djakout ou Zile Nou ki s on rekèy pwezi, Lèt Ife ak Soul, etsetera. E ki konsèy ou kapab bay yon jèn ki di tèt li jounen jodi a la, l ap fè literati nan lang kreyòl, nan lang natif natal la? Mwen reyèlman apresye kesyon sa a, paske nou menm nan jenerasyon pa nou an, se ale nou prale. kòm nou prale, dwe genyen larelèv. E relèv sa a, li dwe konnen nan ki fason pou li kapab monte teren an, kon di Gary Daniel ta ka di, pou l fè gòl, pou l bay gòl. Ki konsèy m ta ka bay yon jèn? An premye, m ap di si yon jèn ta enterese ekri, li dwe dabò gen yon dòz pasyon. Anplis, li dwe genyen yon ti gout talan, yon dòz pasyans, epi fò l fè konfyans. M pral eseye devlope chak eleman sa yo. Lè m pale de pasyans, mwen vle di se pa kou li cho li kuit, sa vle di ou dwe pran tan w, jèn nan dwe mete tan, li dwe eseye yon premye fwa, eseye yon dezyèm fwa, donk fò l toujou ap fè esè. Anplis de sa, fòk gen pasyon. Pasyon, se lè ou antre nan yon travay ekri epi ou twouve anpil motivasyon ladan. Ou twouve ladan, se kòm m ta ka di w, w ap viv sa w ap fè a. Tankou mwen menm pandan m la, mwen santi m ap viv, mwen santi pawòl mwen ap di la yo, yo fè mwen vibre. Apre sa, genyen konfyans. Si pa gen konfyans, ebyen, devlopman an ap kapab fèt difisilman. Anplis de konfyans, gen ankadreman e genyen imitasyon. An n kòmanse avèk pasyon. An premye, mwen kapab di, pou yon moun ekri, fòk li renmen domèn ke li ekri a. E gen yon seri de moun, ou prezante yon papye devan yo, depi yo wè papye a, yo gentan, oh, yo gentan dekonpoze, yo pèdi konesans paske yo di, wo, bagay sa, se pa bagay pa m sa ditou. Alò, pasyon an, se la l chita. Answit, pasyans. Se ou fè l yon premye fwa, ou ekri yon dezyèm fwa, ou ekri yon twazyèm fwa, e amezi w ap ekri, ou kapab remake, ebyen, w ap fè l pi byen de plizanpli. Tankou kanmarad mwen Manno Ejèn ta ka di, yon zèv w ap pibliye, yon zèv w ap ekri, li pa janm fini. Chak fwa gen yon okazyon, ou gen toujou gen di plis pou met ladan l. Konfyans. Ebyen, si yon jèn vle pwodui, li dwe genyen moun li fè konfyans. Li dwe pataje sa l ap ekri a avèk lòt moun. E nan ka pa m, mwen kapab di, moun mwen te fè konfyans yo, e m di te, paske kanmarad sa pa la ankò, se Julio Jean Pierre. Moun mwen fè konfyans, se Manno Ejèn. Otè Tras. Se sa, otè Tras, egzakteman, Tras 2000. E moun mwen fè konfyans, se Gary Daniel, Jean Robert Placide, Sandy Larose, ki se manm Sosyete Koukouy. Donk, tout moun sa yo fè konfyans. Sa vle di, lè m pale de konfyans, sa vle di ou pwodui, ou pataje l avèk zanmi sa yo, e zanmi sa yo, oubyen moun sa k ap ekri a, jèn nan, pataje avèk zanmi l, zanmi an ap gade, zanmi an ap fè de pwopozisyon, zanmi an ap fè koreksyon. E amezi w ap pataje e y ap fè pwopozisyon, se amezi zèv la ap amelyore. Ankadreman. Ebyen, lè w fin pwodui, si w pa genyen moun tankou Anivince avèk Iléus e tan dòt ankò ki pou pran travay sa a, ki pou mennen l ale pi lwen pou ou, ki pou vilgarize l, ebyen, ou p ap janm kapab jwenn e rekonesans, limyè w ap chache pou w kontinye pwodui lòt zèv literè. Anplis, yon dènye pwen, se sa m rele imitasyon. Nan pa yon nèg ki kòmanse toutouni a zewo. Anvan w kòmanse, ou genyen moun ki se modèl ou, ou genyen moun ki se ewo w, si m ta ka di sa nan lang kreyòl la. E moun sa yo, ou suiv yo. E lè w suiv yo, ou gade sa yo fè. Afòs ou suiv yo, ou gade sa yo fè, w ap sanble avè yo enpe, epi rive yon moman, w ap vin tounen ou menm. Nan ka pa nou, anndan Sosyete Koukouy Kanada, nou te toujou di nou suiv wout Jòj Kastra. E se pandan n ap suiv wout Jòj Kastra, nou vin konprann nesesite pou nou genyen yon fòm pwezi ki rele imajis. Avèk imajis la, ou tonbe nan abstraksyon. Men abstraksyon, se pou moun ki renmen pwezi. Pou moun ki pa renmen pwezi, depi l tonbe devan abstraksyon, li kouri. Alò ke moun ki renmen pwezi a ap antre anndan tèks la, l ap analize, l ap konekte jouk li rive jwenn yon vizyon otè a genyen. Paske chak tèks ki ekri kapab pote anpil vizyon diferan. Alò, m ap rekapitile, yon jèn ki ta renmen ekri dwe gen moun li fè konfyans, li dwe gen pasyans, li dwe gen an menm tan yon pasyon, li dwe gen yon ti gout talan, li dwe byen ankadre e an menm tan tou, si l kapab jwenn moun ki akonpanye l e anplis, si l kapab rive al konekte avèk yon gwoup literè, ebyen la l ap fè dekabès epi se va sa nèt. Se konsèy sa yo m ta ka bay yon jèn ki deside pran wout chemen lekriti pou l vin tounen swa yon powèt, swa yon womansye, e yon nouvelis, etsetera. E mèsi Kaptenn. Monchè, kounye a la a, m pral tonbe nan istwa pwezi kreyòl Ayiti. Nou te gentan fè yon pase sou li wi, men m ta renmen, paske liv sa li menm li sòti nan lane 2000. Wè, e nan istwa pwezi Ayiti, ou fè vrèman yon bèl travay istoryen literè, si w ta vle m di l konsa. Wè, kote ou prezante yon peryodizasyon e pou literati kreyòl la, wè, divès peryòd e ki make literati kreyòl la atravè otè yo, atravè tèks otè yo pwodui. An nou di, bon, 2026, 26 an apre, pale nou de pakou, apresyasyon de pakou e liv sila, bèl esè sa a. Ebyen, dabò, nou kapab pale de pakou esè a, konsa tou, nou kapab pale de kisa ki fèt depi sòti nan ane 2000 pou rive nan ane 2020 yo oubyen 2026. Istwa pwezi kreyòl Ayiti ki sòti nan Educavision, se premye liv istwa literè ki anbake sou wout pwezi ki egziste nan literati kreyòl ayisyen. Tankou nèg rele Anivince, mwen pa konnen ditou, te di li, Ipolit Kaptenn Koukouwouj, se premye istoryen nan. Se vrèman yon bib. Se vrèman, ya. Se sa. Ebyen, pou nou ta kapab ale vrèman, mwen kapab di travay la fèt nan tranch 10 lane. Alò, nou sòti, sa ta mennen nou sòti nan ane 2000 pou rive nan 2010, e sòti nan 2010 pou rive an 2020. Mwen reyèlman rasanble zèv divès ekriven, Anivince, Iléus, e nou gen tou e Douglas, nou gen Gary Daniel, nou gen Douglas. Mwen rasanble zèv pou dat ekriven. Tout zèv sa yo la. Men, tout otan n ap avanse, se tout otan nou remake, tankou m te di pwofesè Maximilien Laroche, pwezi kreyòl Ayiti a ap pran lòt fòm. Pwezi kreyòl Ayiti a ap sòti nan yon faz kote nou te remake ekriven yo ap pwodui tankou se pawòl y ap voye jete pou nou jwenn yon travay ki literè. Yon travay ki, se sa, ki byen chita, yon travay ki gen anpil imaj. Sepandan, mwen kapab di gen anpil sitiyasyon ki vin rive, ki vin lakòz li difisil pou nou konnen egzakteman kisa ki pase sòti 2000 rive nan 2020 oubyen 2026. Nou vin gen yon peyi ki bloke. E nou vin gen yon peyi an menm tan ki sèlman gen 2 jounal. E pou nou swiv reyèlman sa ki ap fèt nan literati a, nou dwe swiv travay moun kritik yo ap fè. Nou dwe swiv travay analis yo ap fè. Men, se sèlman 2 jounal nou gen, m kwè Nasyonal avèk Le Nouvelliste. E anpil fwa se Nouvelliste sèlman ki sou teren an, e anpil fwa nou pa jwenn moun ki pote enfòmasyon ba nou nan sans sa a. E se un peu malheureux, paske nou vin twouve nan yon sitiyasyon kote nou menm. Epi, an pasan, e akademisyen, fòk nou di gon kriz kritik literè tou nan peyi a. Wè. E anpil fwa, lè gon travay kritik, analiz oubyen refleksyon ki fèt sou yon zèv, liv ki pibliye an kreyòl yo pa toujou priyorite nan jounal yo. Wè, donk li, sa vrèman enpòtan e pou nou soulinye. Byen si. E lòt pwoblèm nou vin gen ankò, nou gen entènèt la, e nan entènèt sa, kisa sa lakòz? Sa lakòz pa genyen moun ki renmen gwoupe, pa genyen moun ki renmen chita avèk moun nan katye yo, avèk moun ki nan lòt zòn, swa anndan yon gwoup literè, swa anndan lòt gwoup, gwoup literè tankou Tanbou Literè, gwoup literè tankou Atelye Jedi Swa. E la ankò, ka genyen lòt toujou, enpe patou nan peyi a, men nou pa konnen paske gon seri de travay koneksyon ki bloke, ki bloke nou. Mete sou sa, lè w tonbe nan entènèt la menm, ebyen, olye pou moun nan ta pote tèks li bay yon zanmi oubyen yon gwoup literè pou yo gade ansanm avè l, pou yo ede l amelyore, li jis mete l, li afiche l. E sa vle di kisa? Sa vle di moun ki ap suiv travay literati a pou l fè yon travay kritik, li dwe al konekte avèk sa ki ap pase sou entènèt la tou. E lè w rive sou entènèt la, ebyen la, ou nan yon espas ki laj. Fò w ka konnen, vas. Fò w ka konnen kisa, kijan w ap chwazi, èske moun nan bon, ki kontak. Se kòmsi sa pa ase, jounen jodi a, nou gen yon koze, mwen menm, kòm akademisyen, mwen rele ENTA. Sa vle di entelijans atifisyèl. Koze entelijans atifisyèl sa a, monchè, se yon veritab, e, bon, m ap vire lang mwen, se ekselan, se yon bèl reyalizasyon, men an menm tan tou, kilè se moun nan ki ap travay, kilè se atis la k ap travay, nou pa konnen. Alò, entelijans atifisyèl la ap ba nou pwoblèm pou nou kapab analize vrèman vre travay moun nan, oubyen èske se moun nan, èske se machin nan. Konsa, mwen kapab di, sòti 2000 rive 2026, si w vle, li difisil pou mwen kapab di yon moun egzakteman ki wout pwodiksyon pwezi kreyòl la ap fè, paske gen twòp varyab, gen twòp eleman ki antre ladan. Amwen ke yon nèg ap di, bon, konn sa k pase, mwen vle analize pwezi kreyòl la, m ap sèvi senpman avèk sa ki ekri sou papye. E oubyen ankò, m ap sèvi senpman avèk koze ki sou entènèt la. E depi w antre nan entènèt la, la w tonbe nan yon lòt peyizaj, nan yon lòt mond. Donk, kidonk, rive pale sou pwezi kreyòl apre 2000, ebyen, m pa di se yon kastèt, men se yon travay ki mande tan, se yon travay ki mande pasyans, e se yon travay tou ki mande ekip. Paske, kon di moun yo konn di, se kolòn ki batay. Alò, se konsa m ta abòde pwen sa a. E alò, yon ka syèk, anviwon yon ka syèk, alò, yon ka syèk, yon ka syèk, a di 25 an, apre piblikasyon Istwa pwezi kreyòl Ayiti, son, bon, fòk m di w se youn nan liv m plis renmen. Wè, e nou kapab di, bon, mwen menm pèsonèlman gen kèk konsta m fè. M remake nan 25 dènye ane sa yo, genyen plis fanm k ap fè pwezi nan peyi a. E se pa sèlman nan peyi Ayiti non, nan dyaspora a tou. Wè, lè w pran moun tankou Ti Powèt ki baze, ki mete katye jeneral li Etazini, donk s on bèl plim, s on bèl vwa. E ann Ayiti, lè w pran defen Jessica Nazaire, m di defen, paske malerezman li pa la ankò, donk se plim. Wè. Epi lòt konsta m fè ankò, e nan vil pwovens yo, gen anpil jèn ki anbrase pwezi, k ap fè pwezi, k ap fè literati nan lang kreyòl. Wè, sa m panse ki gen dwa pa t reyalite a, e anvan 2000, ki se dat istwa pwezi kreyòl e pran lari. E se sa, kaptenn. Wi, m antyèman dakò, men sa k rive, kankou m ap di, gon bann latwoublay ki anpeche yon moun tankou mwen menm ki enterese nan devlopman pwezi kreyòl la konekte avèk tout Se sa m t ap eksplike w, nou pa gen ase de moun k ap pwodui, k ap fè travay kritik, nou pa gen anpil jounal k ap pwodui travay kritik yo. Gon bann anpechman ki anpeche, si w pèmèt pleyonas sa, ki bloke responsablite nou genyen, oubyen mwen genyen mwen menm pèsonèlman, pou mwen suiv cheminman pwezi kreyòl la. Men m apresye anpil remak sa w fè yo avèk fanm yo. Wi, gen anpil fanm, e n ap fè remake premye fanm nan, m pa konn si w sonje li, premye fanm ki te pwodui yon tèks pou rekèy powèm an kreyòl, se te Deyita e Mercedes Guignard, epi la te rele Majò Dyòl. Majò Dyòl. Majò Dyòl. Majò Dyòl. Epi an 1900, si m pa twonpe m, se an 1980 nan edisyon Koukouy. E wi, e se an 1989. 83, 84. An nou di nan kòmansman ane 1980 yo. Wi, pou evite erè, nan kòmansman ane 80 yo, Nan kòmansman ane 80 yo. Se sa, Majò Dyòl. Epi an 1989, li pibliye yon woman ki se Espérance Désiré. Bon. Oh la la, sa se yon chedèv, chedèv. Wi, wi. Donk, Mercedes Fouca Guignard, alyas Deyita, e daprè enfòmasyon nou genyen, se alafwa premye fanm powèt epi premye fanm womansye nan literati kreyòl Ayiti a. Se byen sa. Daprè enfòmasyon ki disponib yo. Non sèlman ke se premye fanm womansye, men se yon fanm tou ki vini avèk yon vizyon nan zèv, nan zèv woman li an. Li ban nou premye fanm prezidan e nou vin tonbe sou, se kòmsi ta ka di w gen yon premonisyon, nou vin tonbe sou Bertha Pascal Trouillot. Donk egal, e se yon fanm ki djanm, ki solid vrèman nan pwodiksyon li, epi nou di bravo pou li tout tan. Wi, e toutafè. Bon, e Kaptenn, nou konnen ou pa sèlman powèt, ou pa sèlman kritik literè, ou pa sèlman e, e si w vle l, paske lè nou pran lèt ife ak soul, ou pa sèlman pwofesè, lè nou pran lèt ife ak soul, se yon veritab vwayaj nan sa ou genyen kòm pasyon, wè, se, bon, antouka, se premye liv lèt nan literati kreyòl ayisyen an. Men, pou kounye a la, nou p ap chita sou li. Nou vle pito limen pwojektè a sou Leksik Atlas Kò Moun ou pibliye nan lane 1989. M swete memwa m bon. Se byen sa, ou byen di, se byen sa. Vwala. Eben, liv sa a, Leksik Atlas Kò Moun, se yon veritab travay rechèch. Paske pran de tèm ki egziste an franse, an anglè, an espanyòl, epi jwenn korespondans yo oubyen jwenn pi bon fason nou ka di yo nan lang kreyòl, se yon veritab travay ewo. Wè? Mèsi. Antouka, èske, m pa konnen, men pale nou de motivasyon, pale nou de sa ki te motive w e deklanche yon travay konsa. Monchè, toujou, alò, an premye, lè w di mwen pale m de deklanchè a, pale w de sa k te kreye motivasyon an. E wout liv la fè, wout li. Wi, monchè, m ap di w an premye, kredi a, li al jwenn yon kanmarad, yon akademisyen, ou konnen trè byen, li rele Yvon Lamour. Se pwofesè Yvon Lamour, nan kòmansman ane 1980 yo, ki te gen abitid kreye nan lakou Boston yon seri de rankont li te rele seminè lang kreyòl. Ebyen, pandan seminè sa yo, nan travay nou ansanm, e sètadi ke la, te gen Kesnè Brezo, te gen Manno Ejèn, te gen Jan Wobè Plasid, e te gen anpil lòt ankò, e te genyen Serge Fuertes. Misye di, men, kaptenn, nou gen yon pwoblèm. Nou pa genyen tèm teknik nan lang kreyòl la. Li ta enpòtan pou chak moun, nan branch pa l, pwodui materyèl ki pou ede nan avansman leksikal anndan lang kreyòl la. Mwen menm, kòm branch pa m se te biyoloji, mwen te chwazi travay an premye sou zo moun. Paske lè w pran yon liv anatomi, ou jwenn zo, ou jwenn misk, ou jwenn nè, ou jwenn yon bann lòt sistèm. Entansyon m se te non sèlman konplete Zo Moun, an fonksyon lide Yvon Lamour te ban mwen pandan rankont nou te rele seminè yo, men travay sou misk yo tou. Alò, jiskaprezan m ap goumen avèk sistèm miskilè la. Èske n ap di mis? Èske n ap di misk? Èske n ap di sistèm mis, tankou doktè Ernst Miville te pwopoze l? Men nan pale avèk yon madam ki rele Gedly Siméus, li di mwen, ebyen, kaptenn, anpil fwa lè moun yo ap pale, yo di, m tonbe sou mis dèyè m. Ebyen, n ap di mis. Men, di mo mis la, si li pa konekte avèk yon lòt mo sou kote l pou mete w an kontèks, ou genyen anpil chans pou al tonbe sou lòt nivo sans. Alò, deklanchè a, se seri de rankont nou te konn fè nan Boston, epi nèg ki te reyèlman motive mwen, se te Yvon Lamour ki te di mwen fò nou kreye nouvo mo an fonksyon de sa ki pwodui. Mentnan, nan liv mwen an ki rele A l'arrivée Koukouwouj, mwen gen yon seksyon mwen rele Mo nèf, ebyen, oubyen ankò mo lasyans. Plis m ap avanse, plis m ap fè eksperyans, se plis mwen konprann lang kreyòl la, li anndan sa nou ta rele lang ki soti nan laten, grèk, tout lang sa yo, sa di nou nan menm fanmi avèk franse, nou nan menm fanmi avèk espanyòl, nou nan menm fanmi avèk anglè. Pwopozisyon m se, piske tout lang sa yo, pou yo kreye mo nèf nan domèn teknik, ki kote y ale? Y ale swa nan laten, yo gon baz komen. Baz komen, y al nan grèk, e pafwa menm, lè yo kole tout bon, se moun nan ki fè, ki dekouvri pati sa a, yo bay pati a non moun nan. Mwen pwopoze, e se sa m fè nan yon sistèm de konparezon transvèsal, se sa m fè anndan Atlas leksik Zo Moun. Mwen fè sa yo rele yon konparezon entegral. Mwen pran, mwen gade ki sa k di an panyòl, mwen te gade ki sa k di an panyòl, ki sa k di an fransè, ki sa k di an anglè. Mwen te remake pa t gen okenn chanjman. Yo te prèske menm mo yo, sòf ke yo te pwononse yo diferamman. Nan sans sa a, mwen di, poukisa nou menm ki nan lang kreyòl la, ki ap avanse, nou pa fè l menm jan an tou? E se sa pwofesè Gauvin, nan yon travay li te prezante nan RECAH, Rezo Entènèt Kreyolis Ayisyen, se egzakteman sa li menm tou li pwopoze. Alò, nou genyen sa, sistèm m t ap joure talè a ki rele entelijans atifisyèl la, ENTA, nou genyen ENTA. Si Leta ayisyen enterese tout bon nan devlopman lang kreyòl la, ebyen monchè, anvan nou bat je nou, se pa ni youn, ni de dokiman nou ap genyen nan domèn teknik ki egziste an kreyòl, prensipalman avèk èd sistèm ki rele entelijans atifisyèl la. Alò, pasyon an la, gou a la, se Leta ki pou bay lang kreyòl la plas li merite kòm lang ofisyèl, men kon di Jean Robert Placide ta di, nou dwe mete kreyòl la kòm lang ofisyèl premye. Apre sa, fransè a vini, e si Leta ayisyen panse konsa, ebyen gen anpil travay yo ta ankouraje fè an kreyòl anvan yo ta fè yo an fransè. Alò, se sa m t ap di pou depi liv Atlas Leksik Zo Moun sòti pou jouk rive jounen jodi a. Gon pawòl ou sot di la, m soulinye, kote ou di, si tout moun ki fòme, ki gen fòmasyon nan yon domèn syantifik kèlkonk, ta di ap mete sa yo konnen, sa ki nan tèt yo, sou papye an kreyòl, monchè, se nan de tan, twa mouvman ou t ap wè ki valè zèv. Wè, wè, non bat je, ou t ap wè ki valè zèv ki egziste nan lang kreyòl. Ki valè zèv syantifik ki egziste nan lang kreyòl. Epi, sa fè m panse avèk yon pawòl ou renmen di tou. Limit yon lang, se limit moun ki pale lang lan. Wè, si moun ki fòme nan domèn antwopoloji pa deside mete konesans yo gen nan antwopoloji an kreyòl, se pa limit kreyòl, se limit moun ki fòme nan domèn antwopoloji a ki pa mete sa ki nan tèt li, sa l konnen an kreyòl pou moun ki pale kreyòl. E sa valab pou kèlkeswa lòt domèn nan. Bon, m wè tan ap on ti jan bwè nou. Tan a cheval. M ta kab mande w pou pale nou de, bon, ban m di yonn nan dènye liv ou yo, ki se A l'arrivée Koukouwouj. M di yonn nan dènye liv ou yo. Wi, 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 wi. A l'arrivée Koukouwouj. Monchè, pou mwen pale sou A l'arrivée Koukouwouj, mwen dwe di an premye, mwen voye yon grap remèsiman pou pwofesè Frenan Léger nan inivèsite Carleton nan Ottawa, yon grap remèsiman pou pwofesè Sandy Larose ki nan inivèsite Laval, kanpous 7 Il. Se gras ak moun sa yo si jounen jodi a nou kapab pale sou liv sa mwen gen nan men m lan ki rele A l'arrivée Koukouwouj, 40 ans réflexion critique. Nan A l'arrivée Koukouwouj, 40 ans réflexion critique, genyen 7 chapit. E chak chapit sa yo chita sou yon aspè nan travay mwen kòm moun ki ap fè travay kritik. Nan premye chapit la, nou genyen yon antrevi m te fè avèk pwofesè Frenan Léger. Apre antrevi Frenan Léger a, nou genyen yon koze sou kreyòl nan lasyans. Apre koze sou kreyòl nan lasyans lan, nou genyen yon seksyon ki pale sou evolisyon lang kreyòl la, swa antan ke pwezi, antan ke woman. Epi, nou gen yon analiz nou fè sou anpil zèv, swa pwezi, swa woman, e ki ekri an kreyòl. Nou, an menm tan, kreye yon espas kote nou analize an kreyòl zèv kèk otè ki ekri an fransè. E sa, mwen kapab di, mèsi, mèsi sa a al jwenn defen pwofesè Claude Pierre. Se misye ki te di m, Kaptenn, pa gen okenn nèg non ki analize liv. Lang pa gen zo, lang pa gen zo. Nèg ki ekri lang pa gen zo a, egzakteman. E atravè sa tou, ou montre tout bon vre lang pa gen zo. Yon tèks ki soti nan kèlkeswa lang lan, nou kapab jwenn materyo nan lang kreyòl la pou nou gade l avèk yon je kritik, avèk, wè, pou nou analize l, pote yon refleksyon sou li. Lang pa gen zo. Egzakteman. Premye liv mwen te analize nan sans sa, se A l'arrivée Koukouwouj. Se yon liv Claude Pierre te ekri, men menm lè tit liv la se, non, se Koukouwouj tou kou. Menm lè tit liv la te an fransè, te gen yon mo kreyòl, men se yon liv misye te ekri an fransè. Epi m te analize l, li te pibliye nan Haïti Progrès, e pwofesè Maximilien Laroche te epate. Li di, se premye fwa m wè yon zèv ki yo ekri an fransè e pou lòt nèg analize l an kreyòl. Alò, se tout travay sa yo ki anndan liv sa a, e youn nan dènye liv mwen yo, mwen rele A l'arrivée Koukouwouj, 40 ans réflexion critique. Pou mwen pale pi plis sou liv la, mwen kapab di, liv sa a, se yon temwanyaj istorik, se yon resous pedagojik, se yon manifès pou chanjman, e an menm tan tou, genyen ladan l yon dòz devlopman pèsonèl. An n pran sa mwen ta ka rele yon temwayaj istorik. Lè m di liv sa a se yon temwayaj istorik, mwen vle di ladan gen 40 an travay mwen menm pèsonèlman ki anndan l. Apre sa, anndan l genyen yon pati nan devlopman pwezi kreyòl la, yon pati nan devlopman woman ki ekri an kreyòl, epi lè w pase atravè liv sa a, w ap jwenn li tou wòl gwoup literè ki rele Sosyete Koukouy la. Paske mwen, pou mwen fè analiz mwen yo, non sèlman mwen sèvi sa mwen ta kapab rele kritik lib, men mwen suiv liy travay Doktè Ernst Miéville te deja tabli anndan yon dokiman ki rele Rechèch, ki sòti nan ane 1979, si memwa m bon. Donk, liv sa a, se an menm tan sa m ta ka rele yon travay istorik. Anplis yon travay de temwayaj istorik, se yon resous pedagojik. Resous pedagojik, paske anndan liv sa a, w ap jwenn zouti, pwofesè a ap jwenn zouti, elèv la ap jwenn zouti pou li kapab analize zèv literè san yo pa nesesèman suiv yon metòd inivèsitè. M pa gen anyen kont metòd inivèsitè la. Men, gen yon ouvèti kote anpil moun. Nan dinamik yon kritik lib. Nan dinamik yon kritik lib. Dinamik ou kreye ekilib. Donk, genyen aprantisaj. Anndan liv sa a tou, gen yon kote mwen bay yon seri de demach, yon seri de etap yon pwofesè syans kapab suiv pou l anseye syans anndan Ayiti, men nan yon fason ki koresponn ak reyalite peyi a. Donk, liv sa a, nou kapab di se yon resous pedagojik, yon manifès pou chanjman. Wi, se yon manifès pou chanjman, paske mwen demontre nesesite pou pwezi kreyòl la pran yon lòt wout. Wi, pwezi kreyòl la pran yon lòt wout, paske rive nan ane 2000 yo, anndan istwa pwezi kreyòl Ayiti, mwen te pale de yon apwòch sikososyal, kote n ap pale de fanmi nou, kote nou ap pale de reyalite nou ap viv, e ladan l, ou ka jwenn Manno Ejèn pi devan nan dènye liv li a ki rele Se mwen ki mwen. E kote misye ap pale de pwòp tèt li. La a, nou sòti, nou antre nan yon nivo filozofik, nan yon nivo, yon lòt nivo sosyal ki pa t egziste avan. Se youn nan pwopozisyon ki sòti nan travay Istwa Pwezi Kreyòl Ayiti, ane 2000. E nan liv sa, nou gen anndan l analiz nou fè pou zèv ki suiv prensip imajis. Sa se Kastra parèt ak lide a, li pa t ba l non. Men nan Sosyete Koukouy, nou rele l prensip imajis. Donk, nan sans sa, nou kapab di istwa Alarive Koukouwouj se yon manifès pou chanjman. Epi ladan, pou m fini, m ap di nou genyen tou yon eleman de devlopman pèsonèl. Yon moun ki ap li divès tèks ki anndan Alarive Koukouwouj, divès tèks kritik, ap kapab wè ofil dèzane, pandan ane yo ap dewoule, ebyen, gen pi plis matirite, pi plis metòd ki aplike anndan travay kritik yo. Donk, pou mwen, liv sa a, m ap aprann, m te ap aprann pandan m ap fè wout la pou jouk mwen rive jounen jodi a. Nan sans sa, mwen kapab di, avèk Alarive Koukouwouj, nou montre pi plis toujou, amezi ane yo ap pase, angajman total kapital mwen pou lang kreyòl la se angajman pou yon vi. Alò, se la m ap kanpe sou Alarive Koukouwouj, 40 tan refleksyon kritik. Wi, e monchè, anvan nou fini, Kaptenn, e piske gen anpil elèv e k ap tande w koulye a la, ki gen e posibilite, bèl opòtinite pou yo tande w, e m t ap santi m on jan jennen si m pa ta mande w e fè on ti rale pou nou sou e devlòpman, sou evolisyon pwezi kreyòl la, pandan n ap genyen devan je nou istwa pwezi kreyòl Ayiti. Elèv sa yo, yo genyen plizyè tèks literè e nan pwogram yo. Donk, m panse yon ti bwase, yon ti rale mennen vini t ap enteresan. Ebyen, la, nou kapab di rapidman, e si n ap pale de yon e devlopman, sa pa t nan kesyon yo, men m ap antre ladan l. E si nou kapab fè yon rale istorik, nou kòmanse an premye avèk peryòd kolonyal la. Lè nou kòmanse avèk peryòd kolonyal la, nou jwenn de tèks ke mwen rele tèks ki se imitasyon. E imitasyon sa yo, prensipalman, nou pa kwè se Ayisyen ki te ekri yo. Se te kolon yo ki te ekri yo, se te blan ki te ekri yo. Lizèt ki te Laplèn, avèk Duvivier de la Mahoutière. Se sa. Ou jwenn L'Entrée du roi en sa capitale. Genyen tout sa. Liv, zèv sa yo, wi, piske yo fèt sou tè a, e piske yo kòmanse antre pwezi an kreyòl, nou oblije konsidere yo. Pi devan, rive nan ane 1800 yo, se peryòd mwen rele apre lendepandans. E nan peryòd apre lendepandans lan, nou vin tonbe avèk moun kou Oswald Durand. Oswald Durand ki ba nou chedèv li a, Choukoun. Mwen kapab di, Choukoun vrèman pran ekstansyon l pran, se prensipalman akoz mizik Moleya Motard la ki mete tèks sa an chanson e sa vin lakòz tout moun vin konnen l e sa vin pèmèt tèks sa fè wout li tout bon. Menm moman sa, pi devan, nou vin genyen Krikrak avèk Georges Sylvain, paske pa t gen anpil moun ki ekri pwezi, e majorite moun yo alepòk te plis vle ekri fab. E menm Oswald Durand te konn ekri fab tou nan epòk sa a. Si w al gade liv ki rele Morceaux choisis e ki sòti anba plim yon misye se yon ansyen prèt wi, e m bliye non misye. Ay, ay, ay. Alò, misye fè yon gwo bout liv, se vrèman yon gwo, ya, ya, se vrèman, se yon gwo bout antoloji. Gade jan m bliye non otè a non. Wi, yon liv koulè, m sonje koulè liv la, m bliye non misye. Men, se, misye te yon ansyen, misye se ansyen prèt. E, men, misye gen yon A, non l fini avèk yon A. E, m pa sonje. Antouka, nou p ap rete sou sa. E misye se yon nèg ki te ekstwòdinè, misye fè yon travay, ekselan travay, sipè bèl travay. Ebyen, misye ba nou tout nèg sa yo. Pi devan, ou jwenn Milo Rigaud. Apre Krik Krak, Krik Krak ki te fab, ou jwenn Milo Rigaud ki ba w premye rekèy powèm. Men, se yon ti liv tou piti, daprè Hoffman, ki gen apeprè yon ventèn de paj, apeprè, ki pa twò gwo. Taso. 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 Epi, nou rive nan ane 50 yo, se lè sa a mwen menm, mwen di, nou gen yon pwezi kreyòl ki majè, yon pwezi kreyòl. Avèk Mauriceau Leroy. Avèk Mauriceau Leroy. Se sa. Ou vin gen Mauriceau Leroy, ou vin gen Rasoul Labichen, ou vin gen Togiram. E apre jenerasyon 50 lan, ou tonbe nan ane 60 yo, pa t gen anpil nèg ki te pwodui nan ane 60 yo pase sa. E ou tonbe, ou jwenn yon moun, se prensipalman nèg ki te ansyen mè de Port-au-Prince lan, Rasoul Labichen. Se prensipalman Rasoul Labichen. Jiskaske ou rive kounye a la, nan fen ane 60 yo, ren ane 60 yo, ou vin tonbe avèk Sosyete Koukouy, paske anpil fwa, e lè y ap pale de istorik pwezi kreyòl la, yo toujou sote Sosyete Koukouy nan ane 60 yo pou yo mennen nan ane 70. Alò ke travay la kòmanse vrèman vre avèk Sosyete Koukouy nan ane 1966. Paske Sosyete Koukouy se pitit mouvman kreyòl ki fonde an 1965 pou an 66 nou jwenn Sosyete Koukouy. Alò, nou soti nan ane 70 yo, e ou tonbe nan Lejeune ki te nan radyo Melodi a yon moman done. E Dominique Batraville. Batraville, Papye Kreyòl. Misye ekri Papye Kreyòl. Men, vrèman vre, lè nou rive nan moman, nou jwenn moman renesans, moman apoje, pik devlopman pwezi kreyòl la, se nan ane 1980. Nan ane 1980, ou vin gen non sèlman yon lang kreyòl ki gen yon ekriti ki estanda, li menm nou swiv toujou avèk yon ti lejè varyant nan Akademi Kreyòl la, sa vin pèmèt plis moun ekri, sa vin bay moun fòs pou yo pwodui pi plis. E sonje m te pale de yon nouvo peryodizasyon. Nouvo peryodizasyon an, mwen di, sòti nan 1749 rive nan 1803, nou nan yon peryòd imitasyon. E se yon bann otè anonim, men nou gen nèg ki ekri Lizèt kite Laplèn nan, dayè se pa menm non moun nan, se yon moun ki Duvivier de la Paotière. Duvivier de la Paotière. Nou gen premye epòk apre lendepandans, 1804 rive nan 1950, nou rele peryòd imitasyon fòmèl. Poukisa? Se paske nèg yo t ap swiv prensipalman e tout fòm ki te genyen nan pwezi franse a. E egzanp, nou genyen Oswald Durand, Georges Sylvain, Milo Rigaud. Nou gen yon dezyèm peryòd apre lendepandans, 1950, 1980, nou rele l peryòd otonomi. La a nou jwenn Mauriceau Leroy, Émile Célestin Mégy, Rasoul Labichen, Georges Castra e Rodolphe Muller. Sa misye te gen yon premye pri. Pawòl anpil ki te jwenn yon distenksyon e Deschamps. Deschamps. Rodolphe Muller, ki pibliye Pawòl anpil. Dènye a, se twazyèm epòk apre lendepandans, m di 1980 rive nan 2000, nou rele l renouvo oubyen peryòd majè pwezi kreyòl la. Dominique Batraville, Josapha Large, Lionel Trouillot, Jean Mapou, Jean-Claude Martineau. Donk, e Alò, se Jean-Claude Bajeux, nou t ap pale de Jean-Claude, nou te vle pale de Bajeux, mèsi, mèsi. Misye, m pa konnen misye t ap manje, nou bliye non li. Wi, se youn nan meyè antoloji pwezi, plis ke pwezi, misye gen pwezi, li gen enpe teyat, li gen kont, li gen lèzèv istorik. Chante yo, etsetera. Se vrèman yon liv konplè. Epi, m ta ka di, M ap tou pwofite remèsye. Se yon ansiklopedi. M ap tou pwofite remèsye akademisyen Pauris Jean Baptiste ki te fè m jwenn liv sa. M gen yon egzanplè. Ah wi, nou pa ka bliye jeyan nou an, ki te genyen pri Deschamps avèk liv ki rele Nan lonbray inosans. Nan lonbray inosans. Vwala. Donk, se di ke, e wi, e travay la fèt, e nou pale prensipalman e sou literati kreyòl, nou pale sou fason nou ka motive jèn ekri, nou pale sou nannan liv ki rele Alarive Koukouwouj la, e nou fèmen avèk yon rapid rapid istorik pwezi kreyòl la. Alò, m ap tann ou. Mèsi anpil Kaptenn, lè a bwè nou, men nou bwè lè a tou. Absoliman. Mwen di w mèsi, se te yon plezi. Youn nan kesyon ou te poze mwen, ou te mande mwen a yon moman done, poukisa se mwen yo chwazi pou yo mete alonè nan mwa sa a, ebyen, se akoz de sa nou rele nan koukouy de ka, devouman epi konstans. Tout tan mwen la, se tout tan m ap eseye pote nouvote, se tout tan m rete dyanm, se tout tan m gen montre pasyon m e evolisyon m, e an menm tan, mwen toujou pote nouvote. Premye leksik Zo Moun, premye liv nan kategori lèt, epi jounen jodi a, nou kapab di premye etid kritik an kreyòl, sou kreyòl, e nou kapab di viv Akademi Kreyòl Ayisyen ki ba nou opòtinite sa a. Mèsi, mèsi anpil, Alain Evans. Se yon plezi, Kaptenn. Epi, yon lòt jou ankò. Tchaw, tchaw. Absoliman. Tchaw, tchaw.